amours, se aktris pa nou an, Alisha, ki tounen avèk yon lòt videyo pou nou. So guys, kisa videyo a ye? Se yon prank. Devine sou kiyès ke m pral fè prank lan. Bon timoun, m pral frape, m pral frape Thug J Love. Kòm m tande se yon thug li ye, jodi an m pral wè si se yon thug tout bon. So guys, li toujou ap di moun pa ka prank li, moun ka pote kòl. M di sa, m di m bezwen wè si se vre. Enben, si nou bezwen avè m, ret branche, nou pral wè kòman m pral pran J Love nan ti tèt prank la. Ret branche guys. Mes amours, sa se lè m ap branche kamera. M chita la epi m pale avè l. Timoun, prank lan fè m santi chalè. M pa wè kòman m pral kòmanse ti tèt prank sa. Love! Yo! M pa wè w. Sa k pase? Sa w ap fè la? M pral pran imaj. W al pran imaj? M te bezwen w wi. Sa k pase? M ap vini. Ki afè w nève la m rele moun? Enben vin, vin, vin avanse non. M bezwen di w yon bagay. Ah, m la, o, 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 o. Ki imaj ou al pran la? M pral gade de Jessia. Hein? La tragédie de Jessia. La tragédie, la tragédie de Jessia? De Jessia oubyen Jessia? Antouka. M gon bagay sou kè m ke m te anvi di w depi lontan. Fè m sa gen la. M rayi sa lè w ap pale avè m. Oh! Ou pa konnen kon sa m renmen. M jis renmen. Bon m di w. Fò kòmsi m ta renmen w pran sa an chaj. Paske sa ke m anvi di w la, li soti nan, li fò e li soti nan mwen. Sa m ap toujou soti nan ou menm. Ebyen jis tande. Wè, w ap ban m pran pou ou? An? Bon, yon feyton pral soti la, ou fèk pral lage. Oh, èske m pale w de feyton? Oh, di m yon bagay. Bon, di m kanpe la. M ap vini, ok. Woy, m pale w. Wè, wè, deja ap rele m, pi rapidman, deja ap rele m. Ok, ok, m ap jis di w sa m anvi di w la brèf. Pale. Love, nou nan menm gwoup. Ou ka vin chita, wi, men vin chita. W ap chita. Vini. W ap chita men. Mwen vini. Sa k ap pran la? Chita. M poko fin grandi men, fè ap wè m p ap ka chita, m ap pran pou kanmenm. Bon, m panse ke nou nan menm gwoup, kòmsi nou se de aktè, kòmsi k ap travay nan domèn sinema, pa vre? M panse ke. Bon, pwojè w ap ban m jwe pou aktè prensipal? Oh, èske m. Byen, kòmsi bagay serye ou sou blag, pa vre? Bon, sa ke m anvi di w la, pou kòmanse avèk kote m te ye a, nou nan menm gwoup. Nou se de aktè k ap goumen pou avanse nan domèn sinema, pa vre? Men, ou konnen m vrèman apresye w. Kòman? Apa l ap fè m ri, m vrèman apresye fason w, m renmen fason w, sitou lè w ap jwe yo. Ok, mèsi. Bon, tout moun di m sa. Tout moun di m renmen lè m ap jwe. Mèsi. Ou konnen se pa sèl renmen sa m renmen sèlman. Renmen. M ta renmen kòmsi pou m ta gen w nan vi m. Apa l ap ri. Ou serye Alisha? Ou panse m pa serye? Non men Nini, m pa fè yon konfyans non baby. Poukisa? Mwen menm a Nini w ap fè konfyans, sa Nini gen avè w? Non men Nini, m pa fè yon konfyans. Poukisa? Alisha pran vag tande menm. Poukisa m pran vag la? Ban m ale, m ale tande menm. Cheri, m renmen w anpil wi. Mwen montre Alisha pou e pa sè m ou ye. Sè w m ye? Wi. Menm manman menm papa? Oubyen menm marenn? Wè la, n ap jwe nan menm gwoup. Tout sa n ap fè, n fè l ansanm. Pa gen bagay relasyon k ap fè nan pa Adje. E kwè nan fi a gen. Non, m te jis mete sa, m te w mete l nan feyè a pou evite sa. Men. E ou menm sa w fè la? Non, kòmsi m pa di moun pa renmen nan koup la. Donk, m pa ka rete santi m yon moun pou yon lòt. Donk, sa ke m anvi di w la, li soti anndan m e se yon bagay m anvi di w depi byen lontan. Aïcha, sa w ap fè m ka fèt, oke? Sa w fè sa ou ka fèt la? Paske sa pap ka fèt baz. Ban mwen imaj tande men. Poukisa non pa fè sa? M pa renmen non Jay. Ale, eksplike m poukisa sa pap ka fèt la? Paske zanmi m ou ye menn. Zanmi m ou ye? Oh, e pa zanmi kounye a ankò? Non. Ou serye? Sa fè tankou ti sè m ou ye. Ti sè w? Wi. Pitit manman w? Ah, non. M ale tande menn. Ah, pa fè sa mezanmi. Ale. Kisa kòmsi ou konsevwa nan bagay sa? Kwa? Nan bagay ke m renmen w. Mèsi. M pa renmen sa non love. Mwen renmen w. Nan men Abigaël la ou pale sa. Abigaël la li. M renmen w tande. Ok, m mèt pwouve w sa? Ah, jan ou santi a pa? M renmen w anpil wi love. M renmen w depi byen lontan. Pa fè sa. Ah, sa k ap pran la menm? Sa k ap pran manzè la menm? Alò, poukisa w pouse m konsa? Sa k ap pran la menm? Sa k ap pran la? Bay pa tande menm. Alò, love ou pa love? Bay sa pa tande menm. Vini non. Ah, bay pa tande menm. Chita, m poko fin pale avè w. Ah, bay pa tande menm. Chita. Ah, bay pa tande. Chita non. Non, fè m pa chita. Ah, pa fè sa. Chita. Ah, bay pa tande menm. Chita love. Bay pa tande menm. Chita love. Fè rapid non. Bon, si ke m di w sa, m panse ou pa ta sipoze kòmsi. M pa fache, ok, pa gen menaj. Ebyen, ok. Ou gen menaj, sa ka fè. Ok, ban m dezyèm plas nan vi w. Non. Woy. Dezyèm plas nan vi w. Love ou jis fè m parèt kòmsi. Sinema, ok. Love ou bizarre menn. Oh. Ou serye? Ou panse m pa serye? Bon, m ap pran imaj m rele brunette la avè m pou ka di m bagay sa. Anfèt, love, se kenbe m pa t ka kenbe sa. Ah, Aïcha pa wè sa k ap pran la non. Kounya se DG a parèt menm. Ah, pa fè sa. Se pa konsa, oh, ou pa renmen w kote a pa? Kounya se prezidan an parèt la. Pa fè sa menm. Sa pa kenbe m. Mwen renmen w anpil. Ah, ah non, sa k ap pran la non. Non, se yon prank. Non, ah, non, se yon prank. Pa fè sa. Ah, m pa renmen sa non. Ah, non, sa. Mes amours. I love you, baby. Mes amours. Wi, kòman di tèt mwen. Timoun se di love m renmen l. Love pa nan prank lan, Love pa dakò renmen avè m. Eh, fò Love di, team the best wi la. Ale, team Ti Malicha. Vini, vini, vini. Ti Malicha. Ti Malicha cheri. Vini, Ti Malicha. Ti Malicha. Vini non, team Ti Malicha. Ti Malicha. Ti Malicha. Di l. Love. Love. Love ou pran nan prank lan, Ti Malicha. Ok, Ti Malicha. Mes amours, m t ap gade si tòg la se yon tòg li ye vre. Anfèt, m wè se yon tòg li ye vre. Mes amours, m te sipoze fè l pa fache plis, fè l gaye, men se nan moman tounaj nou ye, m pa ka kraze tounaj la avèk yon prank. Timoun, talè Abigail manke sot parèt. M pa konn si parèt nan prank lan non, men l manke sot parèt. M fè l sin pou l soti la, m di l se yon prank. Antouka guys, se konsa m tèmine avèk ti tèt prank la. I love you baby. Se konsa m fini avèk ti tèt prank la. Mes amours, nou ka remake ke. Wè mezanmi, Alisha prank mwen, li prank mwen. Se sa nou konnen konn m ap tire revanj. Timoun prank li la. Wè m te di pa nan bagay sa ankò, yo leve m sou nich mwen. Alisha! M ap remèt prank lan. Timoun. Se sa m konnen, m ap remèt. Oh, m ap fè nou fè koze sa avèk yon lòt moun. La française grand fanm. Devan mozayi, devan seramik. Mes amours, nou ka remake vwa m pa fin nòmal. M malad, m pran fyèv depi lòt jou. Bon, nou ka wè la m fini. M pa byen. Se sa k fè tou nou pa travay bon jou. Jodi a la, nou kòman nou fin travay pou nou ka lage epizòd yo. Bon, m panse ke nou gon lòt feyton k pral.